Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, Mama Kitchen antre lakay nou jodi a. Mwen salye nou, mwen di nou mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi a tout moun ki share avèk zanmi yo, avèk fanmi yo, sou tout kontak yo, mwen di nou mèsi bokou. E jodi a Mama Kitchen pote yon lòt videyo pou nou paske tout moun ap mande yo di Mama Kitchen mwen nan dayèt ou poko vini ak manje dayèt la. Jodi a mwen pote yon salad pou ou, ou menm ki nan dayèt ki pa manje epi jodi a salad sa se pou ou. Ok zanmi m yo, mwen di nou mèsi. Gen moun ki di mwen Mama Kitchen m twò gwo E m pa vle manje ankò, mwen bezwen yon bagay pou m kase, mwen pa vle mari m kite m, e paske vant mwen ap twò gwo. Ebyen jodi a Mama Kitchen pote yon lòt videyo pou ou, kòman pou fè salad sa. Ebyen pou fè salad sa kisa w ap bezwen pou fè salad la? W ap bezwen pèsi, w ap bezwen zaboka, w ap bezwen sitwon, jodi a mwen itilize sitwon jòn nan, w ap bezwen piman, piman dous, mwen itilize piman oranj lan, w ap bezwen cucumber, w ap bezwen ze, w ap bezwen tomat, w ap bezwen zonyon, mwen itilize zonyon wouj la, epi w ap bezwen spinach, sa se spinach sa yo mwen itilize. Ok zanmi m yo, epi pou fè salad dressing nan, jodi a m ap moutre nou kòman ou menm ou ka fè salad dressing ou. M ap bezwen vinèg, m ap bezwen lay, m ap bezwen yon ti kiyè sik tou piti, mwen bezwen yon ti moutad, yon ti pwav pile, epi yon ti sèl, epi m ap bezwen lwil doliv, sa se lwil doliv mwen an. Mwen di nou mèsi anpil zanmi m yo ki abòne avèk chanèl la, mwen kontan, ede m grandi chanèl la pou mwen rive avèk 1000 abòne. Mwen di nou mèsi bokou e mèsi paske nou kite m antre lakay nou. Koulye a kisa m pral fè? Mwen pral bouyi ze m nan. Ok zanmi m yo, kisa m ap bezwen pou mwen bouyi ze m nan? Sa se chodyè mwen an, mwen mete dlo ladan li epi mwen pral bouyi ze yo. Epi kisa mwen fè? Mwen mete ze m nan, kounye a ze mwen an pral bouyi. Ok zanmi m. Epi kisa m ap bezwen? M ap bezwen yon plato pou mwen mete salad la, m ap bezwen yon ti bòl pou m mete dressing nan, epi m ap bezwen yon bòl pou mwen fè dressing nan. Sa se tout bagay sa yo mwen bezwen pou mwen fè salad mwen an. Mwen di nou mèsi anpil. Kontinye fè ede m fè travay la. Ok zanmi m yo? Ok zanmi mwen yo, sa se sitwon mwen an, mwen fin koupe li, mwen prije li. Koulye a mwen pral melanje tout engredyan ansanm pou mwen ka fè sòs la. Epi sa se spinach mwen an, mwen fin lave epi mwen mete l nan plato a. Ok zanmi m yo, sa se vinèg mwen an, mwen mete l nan sitwon an. Sa se lay mwen an, mwen fin pile li epi m ap vide l nan bòl la. Sa se ti sèl mwen an. Mwen vide li nan bòl la. Sa se ti sik, yon ti sik m mete pou sèlman pou ka bay Elen dressing nan yon ti gou, but sik la li o chwa, se si w vle pou mete li. Ok zanmi m yo, mwen menm m vle mete l jodi a. Epi sa se ti pwav mwen an, mwen vide li. Epi sa se moutad mwen an. Sa se moutad mwen an, epi mwen mete li. Epi sa se lwil doliv mwen an. M ap mete yon ti kal lwil doliv paske mwen p ap itilize anpil lwil doliv. Lwil la tou li o chwa, se si w vle mete l. Ok zanmi m yo. Se konsa mwen fè melanj mwen an. M fè melanj lan. M ap brase li. Sa se ze m nan fin bouyi. Mwen ap itilize sa pou m ka bat sòs. Gotwon menm ou ka koule li si w vle, men mwen menm jodi a mwen pap koule l, m ap manje l avèk tout lay la. Paske lay la li bon pou ou tou, ok? Li bon pou sante. Ok zanmi m yo? Se konsa sòs mwen an li menm li pare. Ok zanmi mwen yo, sa se tout vegetable mwen yo, mwen fin koupe, mwen koupe zonyon, mwen koupe cucumber, mwen koupe piman, pèsi a, e tomat la, ze mwen an, epi mwen pral mete, sa se sòs vinegrèt la, epi mwen pral mete yo nan plato. Ok zanmi mwen yo, se sa Mama Kitchen te pote pou nou jodi a. Gade jan salad la bèl, lè w fè yon salad konsa, li bon pou sante. Mwen di mèsi a tout moun ki ede m pataje, e m di mèsi a tout moun k ap ede m grandi chanèl la. Se konsa, gade jan salad mwen an bèl. Salad la bèl, mwen menm mwen pa mete sòs sou li, men ou menm lè w pral manje w ap just mete sòs dressing nan sou li. Gade jan sòs la bèl, sòs dressing mwen an bèl, salad la bèl, se koupe dwèt. Mwen di nou mèsi anpil, epi Mama Kitchen kite nou, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Mèsi, babay, a la pwochèn.